moun ki bezwen aprann kwochè yo, mezanmi, jou pa nou an rive. Nou pral aprann fè kwochè kounye a. Li pa difisil, li trè fasil, men fò konnen l. Mete tèt nou an plas e m pral montre nou kijan pou nou fè l. Bonjou, bonswa, kijan nou ye? Mwen salye nou wi nan non Jezi. Jodi a mwen kontan pou m kapab monte pou m fè yon lòt videyo. Jan ke m te pwomèt nou, mwen te di nou mwen gen pou m monte sou chanèl Marietine Création e pou m kapab montre nou kèk bagay e ki se kwochè, ki se kwizin patisri, ki se kouti. Alò, aswè a, jodi a nan lè ke w pral gade videyo a, e mwen prale fè yon ti kwochè ansanm avèk nou. Nou konnen ke nou kapab fè, o kòmansman, nou kapab fè bavèt, nou kapab fè choson pou ti bebe yo, nou kapab fè bone tou, nou kapab fè ti bando. Alò aswè a, m ap rekòmanse montre nou kijan pou nou fè, nou genyen yon fil, e kijan pou nou fè yon chèn, kijan pou nou fè may, e m ap montre nou tou sa. Ok, m kapab kòmanse fè yon ti bando avèk nou tou, paske nou bezwen bando a, nou ka mete lè n ap sòti, nou kapab mete nan tèt pitit fi nou, konprann, n ap bezwen. Nou pral fè sa aswè a, pou kapab wè kòman pou nou kòmanse fè kwochè a, ok? Pou nou fè kwochè a, nou bezwen, fò gen egwi sa. Wè egwi sa, li menm, li m pral sèvi avè l avèk dimansyon fil sa. Wè fil sa, wè nan men m la, m pral sèvi avèk dimansyon fil sa, mwen bezwen egwi sa. Gen fil ki pi gwo toujou. Si w ta ap itilize pou fè jip, kòsaj, ou kapab itilize dezyèm egwi sa. Wè sa, li pi gwo, ou kapab itilize lè w ap fè jip avèk kòsaj. Men sa, se yon ti bando m ap fè, lè w ap fè yon ti bone tou, ou kapab itilize egwi sa. Lè w ap fè kwochè a tou, ou bezwen yon sizo. Sa se sizo, lè ke w fini pou kapab koupe fil la, pou kapab fè, ou bezwen sizo a, ou bezwen egwi a, ou bezwen fil la. Alò aswè a, sa ke m pral montre nou fè a, ki se yon ti bando, men m pral montre nou kòman pou nou fè chèn avan, paske sa se fil li ye, epi m pral montre nou kijan pou nou fè chèn avèk fil la. Wè sa, si se te pou mwen menm, mwen t ap sèlman pase fil la epi m kòmanse fè kwochè a. Men kòm se montre m ap montre nou li, m vle montre nou avèk anpil atansyon pou nou kapab konnen kòman pou nou fè li, epi mwen mare l. Men m mare l, m pa mare l sere. Nou wè kòman m mare l, m mare l konsa, epi m pral foure egwi a ladann la. Gade men m byen wi. Wè foure egwi a la? Epi kounye a egwi a rete devan zye m. Mwen pase l konsa, epi mwen rale l. Wè m te mare l twò sere, men ni, mwen rale l. Sa, li se chèn. Gade men m byen pou nou wè. Wè li? Mwen kenbe l konsa, pase l pa dèyè, mwen fè sa, sa rele chèn. Wè li? Li rele chèn. Wè li? Li rele chèn. Se chèn n ap fè pou jodi a. Chèn. Sa vle di kounye a la, depi jodi a, lè w fin gade videyo a, kòmanse achte ti fil ou, kòmanse achte egwi ou epi eseye. Lè w fin eseye, epi montre m ni. Kite yon kòmantè nan videyo a pou w di m kisa ke w konnen, epi mwen menm pou m kapab kontinye avèk pwosesis la pou nou kapab aprann fè kwochè a pou pi byen. Ok, nou bezwen pou pitit fi nou, nou bezwen pou nou menm tou. Gen moun ki gen dwa, gen de lè w lakay ou, ou vrèman santi e ke ou ta fè yon bagay kòmsi ou ta distrè w, ou ta gade televizyon, epi ou gen dwa kite televizyon an, epi ou vin fè yon ti kwochè. Timoun yo tou, pitit fi w tou, li gen dwa chita nan kay la tou, epi ou wè l ap fè w pale, epi montre l kijan pou l fè kwochè a, l ap chita ladan l, se yon amizman, l ap amize li pou l kapab fè kwochè a, pou l fè ti bone pou kont li, pou l fè ti bando mete nan tèt li, ou konprann, n ap mete ti flè, tout ti desen ladan l, li byen bèl, ti desen an byen bèl, ti kwochè a byen bèl. An nou enterese ansanm avè m pou nou kapab fè l. Ou wè sa se may m ap fè toujou. Ou wè li pa may non, chèn, sa se chèn. Ou wè jan m fè menm? Gade byen pou nou wè. Se chèn. M fè l konsa, mete egwi a devan zye m, epi mwen vire l konsa. Wè li? Sa vle di ke m pa bezwen tout chèn sa. Nou pa bezwen tout chèn sa, men pou nou menm, mwen montre nou kisa pou nou fè. Nou wè sa? Gade sa pou nou wè. Sa se fil la. Sa e fil m te gen avan lè m te kòmanse a. Kounye a nou wè gon diferans. Sa se fil. Epi diferans la, sa se chèn. Gade byen pou nou wè. Wè li? Sa son chèn. Son chèn ke li ye. Ok? Sa se chèn. Sa se li menm nou t ap aprann pou jodi a. M pa konnen èske nou ok. Mwen m fè yon ti kras toujou pou m kapab ale nan chèn nan nèt, lè m pral rantre nan may e ke pou n pa gen pwoblèm avèk chèn nan. Ok, men si tout fwa ke w pa ta ko fin alèz avè l, kite yon kòmantè anba videyo a pou nou di m ke nou poko alèz avèk chèn nan, m ap kontinye fè l pou nou, ok? Konsa, pase l dèyè, rale l devan, ou foure l la, men li se yon chèn. Fè l menm jan ankò, wè li, wè li, chèn. Chak moun ki gade videyo sa, devwa nou se pou nou kite kòmantè anba videyo a, fè m konnen èske nou ok avèk pati chèn nan. Jan m te di nou, nou bezwen yon sizo, nou bezwen yon egi kwochè, nou bezwen yon fil, e nou te genyen yon fil ki te nan men nou talè a, e jan ke m montre nou, nou travay li kounye a, men kisa l vin ba nou. Wè li, tankou yon très, li ba nou tankou sa se chèn. Wè l, sa se chèn. M pa bezwen tout non, men m fè l pou nou, pou nou kapab wè kisa pou nou fè lè ke n ap fè, lè ke nou bezwen fè kwochè, ok? Ya, se pou nou kite kòmantè anba videyo a, pou nou fè m konnen èske nou ok èske nou ok avèk chèn nan. Nou te gen yon fil, e kounye a li vin devni yon chèn. Di m èske nou kapab fè chèn nan. Si nou pa kapab fè l, m ap repran l pou nou. E si nou kapab tou, n ap avanse kounye a, pou nou kapab ale fè may. Se nan may la nou pral rantre pou nou kapab fè tout sa ke nou gen bezwen. Sa se baz la, epi may la nou pral fè tout sa ke nou gen bezwen. Ok, ankò, jan ke m di nou an, lè ke pou fè kwochè a, sa se sizo a m te montre nou an, men li la. Sa se egwi a nou bezwen an, men la. Sa se fil la nou bezwen an, men la. E kounye a li vin devni sa. Wè, li vini yon chèn, e li nou bezwen. Se sa m te vin fè avè nou jodi a. Alò, jan m di nou an, kite kòmantè, fè m konnen èske nou ok, e si nou pa ok, pou mwen kapab refè l pou nou ankò. Tout fwa ke nou poko ok, sonje pou nou kite kòmantè anba videyo a, di m non, nou poko ok avèk li, nou poko ka fè l, mwen m ap retounen avèk chèn nan ankò. Paske m ap ba nou l fri, m ap ba nou l fri, e degaje l nou menm pou nou aprann. Pou nou aprann pou nou, pou nou aprann pou pitit nou, fè tout timoun nan kay yo aprann fè kwochè. Lè sa y ap ba nou yon ti repo, wi. Lè yo ta fè nou pale, e poutan y ap sonje egi kwochè a, yo pral di, manmi, ban m fè yon ti kwochè, ban m fè yon ti bonè, ban m fè yon ti choson, e lè sa a, y ap fè yon ti kite nou. N ap gen yon ti repo pou yon ti moman, ok, guys? Ke Bondye beni nou. N a wè nan yon lòt videyo parèy. Bye bye. Mèsi paske w te gade videyo sa a. Like, kite yon kòmantè e voye l bay yon zanmi.